jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune. An Afrik, lè nou pale de Afrik, nou pale de yon grann sivilizasyon. Yo soti diferan kote. Men ta sanble ke Desalin pa soti lòt kote. Li soti nan Jida. Se sa k fè si yon moun kanpe devan w, li di, mwen m se Izrayèl, pa ri l, pa pase l nan rizib. Li konn sa l vle di a. Lapè Bondye avè w, wi. Li konn sa l vle di a. Si yon moun ta kanpe devan l, di, mwen menm se pèp ebre a m ye, pa okipe l. Li konn sa l di a. Nan Jeremi chapit 25, Letènèl di Jeremi, gen mitan nan tribi Jida ki pral pèdi. Men kòman yo pral pèdi? Y ap pran yo, y ap arete yo, y ap jete yo nan lòt peyi ke yo pa konnen, e yo p ap janm tounen sou tè Jida ankò. Lapè Bondye avè w. Tcheke pou mwen Jenèz 49 vèsè 8 a 9. Nenpòt moun, tcheke sa pou mwen pou nou li. Pou nou yon bagay. Lyon yo kouche. M pa konn si n konn wè yon penti an akeyoloji kote gen yon fanm. Bib la rele Jezabèl. Kote gen yon fanm anba pye li, gen yon lyon, li gen yon ti pitit sou kote konsa, men li gen yon flèch nan men l, pou pandan pye l sou lyon an, l ap pike lyon an atè. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki konprann sa m di a la a? Gen moun ki vle konprann sa m ap di a? M vle n tande e nou konprann. Espri malen sa a, se yon espri fanm. Kòman w fè jwenn ansanm avèk li? Pa bliye yon lè m te fè yon etid bò isit la, nou t ap pale de kòman yo te konn pote espri malen yo de yon peyi a yon lòt peyi. Espri demonyak sa a, sa k rele Jezabèl alepòk la, ann Ayiti aktyèlman la, y ap adore sou non Manman Mari, men ki se Èzili Freda a. Bondye beni w. Yo soti ansanm avè l jis kote yo te ye a o Benen. Men pa bliye, si nou gen tranblemanndetè Ayiti, poukisa o Benen pa gen tranblemanndetè? Si se akoz vodou Ayisyen ap adore ki fè Ayiti gen moun k ap mouri, poukisa kote yo soti a, lòt bò a, an o Benen, pa genyen moun k ap mouri? Nou pral ba w rezon an. Kiyès k ap li pou nou Jenèz 49? Jenèz 49, ki vèsè, pastè? Li pou nou vèsè 8, 9. Vèsè 8, 9. Ok. Ou menm Jida, frè ou yo ap fè lwanj ou. W ap kenbe lènmi ou yo dèyè kou. Pitit papa ou yo ap bese tèt devan ou. Vèsè 9. Jida se yon jèn ti lyon. Lè ou fin fè ravay, pitit mwen, ou tounen, pitit mwen tounen tounen ou. Ou twoupi, ou kwoupi, ou kache kò ou tankou yon jèn ti lyon, tankou yon femèl lyon. Ki moun ki ka deranje ou? Mèsi. Mèsi. Men nan franse a di konsa, ki moun k ap ka leve lyon an? Tande byen. Jida, tu recevras un homme. Tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur les nuques de tes ennemis. Les filles de ton père se prosterneront devant toi. Juda, tu es un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils. Il plie les genoux et il se couche comme un lion, comme un lionne qui le fera lever. Deklarasyon sa se Jakòb k ap fè deklarasyon sa ki kote? Ann Ejip. Lè Jakòb pral mouri, li rele tout pitit li yo, li pale ansanm avèk yo, li ba yo chak yon benediksyon. Men plis ke Jida, Bondye te gentan di, se nan pèp Jida k ap reprezante lapolitik, se nan li menm tout wa. Ou pa ka li Labib pou wè yon lòt wa sot nan yon lòt nasyon, soti nan yon lòt tribi ki se pa tribi de Jida. Ann pran Sayil, tribi de Jida. Ann pran David, de Jida. Salomon, de Jida. Tout lòt wa k vini dèyè yo, ki vini anndedan Izrayèl, yo tout vyen de Jida. Sa vle di, sa k fè Jakòb ap di Jida la, baton an ki reprezante pouvwa politik la, li p ap janm soti nan ou menm jiskaske Chilo a vin pran l nan men w. Ban m li le vèsè 10 pou m fin li vèsè 10 la. Li di, Le sceptre ne s'éloignera point de Juda, ni le bâton souverain d'entre ses pieds jusqu'à ce que vienne le Shiloh. Kiyès ki Chilo a? Jezi Kris. Pliske pouvwa a p ap janm soti nan men Jida. Men pa bliye, nan Jida tou, gon demi pèp k ap, yo pral pran, yo pral arete yo, e ou kapab wè pèp ki pase plis mizè e ki bay nasyon plis pwoblèm, se pèp Jida. Ki kote Danyèl soti? An nan Jida. Ki kote Azarya, Michayèl, Azarya soti, sa w konnen kòm Chadrak, Mesak, Abednego? Ki kote yo soti? Nan Jida. Sa vle di ke tout moun sa yo, yo gen yon rapò dirèk antre yo ak Bondye. Kounye a, se ki sa k pase? Pa bliye ti lyon an. Ou te konn jèn ti lyon, yo te konn drese jenou devan pye w. Pa vre? Men kounye a, yo pral tèlman mare yon konplo sou ou, y ap mete w kouche, men kiyès k ap leve w? Kiyès k ap leve w? Jiskaske Chilo a pral prepare pou l vini. Lè sa a, gon fòs k ap antre nan lyon an. Lapè Bondye avè w. Menm jan nan prizon an, fòs la te antre nan Samson. Li te di, Seyè, menm si m pa ka soti, je m pete. Amèn. Alelouya. Li di, je m pete, men m vle mouri la avèk tout ènmi pa m yo, avèk tout ènmi pou yo. Rès yo ap konnen gon Bondye ann Izrayèl. Lyon sa a, lè Chilo a pral prepare pou l vini, ki se Jezi de Nazarèt. Yo di gen fòs ki pral antre nan lyon an. Fòs la pral kòmanse souke pye l anba fanm k ap peze Ayiti a. L ap kòmanse souke. E lè l souke, l souke, l souke, li leve, alelouya, anba pye dam nan. Lè l leve, l ap kòmanse bouje. Anpil nèg Ayiti pral, e pa pwomès m bay, men anpil nèg Ayiti pral mouri pou peyi a ka libere. Alelouya! Si m ap tande yo di m, Ayiti pa gen plis moun ki mete nan eta sa, se 8 moun. 8 fanmi. Men lè Chila pral prepare pou l vini, ah, nou pral leve kanpe. Pa bliye nan Apokalips, yo di Jezi Kris se Lyon de la tribi de Jida. Bon, m tcheke sa mesye Roosevelt di. Men sa Franklin Delano Roosevelt di pou Ayisyen. Nou dwe mete nèg ak soulye yo kont sa k pa gen soulye. Mesye oo. Se sa l di. Nou dwe mete moun ki gen soulye kont moun ki pa gen soulye. Epi mete moun ak soulye yo pou yo goumen avèk lòt moun ki gen soulye parèy yo. Li di paske ekip nèg nwè sa yo ki goumen san anyen ak kèk grenn zam ki pwan endepandans, enhen, li di konsa, se yon egzanp li ye pou nou antanke peyi an Amerik, men nou ta dwe fè yon wont pou nwa sa yo, pou 28 mil nwa ki nan Amerik la. Ou vle tande, ou vle m retounen pran sa Franklin Delano Roosevelt di, yon ansyen prezidan ameriken. E si w ap pran de konparasyon sa yo, w ap pran Milton Ebb e w ap pran Delano Roosevelt, w ap wè yo te prepare kou a pou Ayisyen. Paske l pa posib. Si m ap fè Stevenson, nou kouraje ansanm epi nou goumen. Frè Stevenson pa pran pou esplike frè Jone, pou di frè Jone se mwen, se pastè a k bat mwen. L ap toujou di frè Jone se li k bat mwen, pa vre? Lè m kwaze ak frè Jone, frè Jone ap esplike m tou, m ap toujou di frè Jone se mwen ki bat frè Steven. Poukisa m ap di sa? Se pou laglwa m ka toujou monte. Lapè Bondye avè w. Ebyen se sa k pase. Aprè endepandans lan, yo pa kite nou bati lekòl. Yo pa kite nou konstwi anyen. Yo vin avèk le Vatican, vin konstwi premye lekòl Ayiti, kòmsi nwa yo pa t janm te konn li. Ayisyen, ban m di w yon bagay. Ou kwè se nèg a soulye? Si w ap gade figi lanmò 100 jou, k ap pran krèm maten, midi, swa, li pa ka achte yon 9 milimèt. Kote l jwenn yo? Lapè Bondye avè w legliz la. Konprann sa m ap di a. Nèg ak soulye yo k ba li. Kiyès ki ba yo l? Nèg ak soulye. Nèg ak soulye yo. Nèg a vès, nèg a soulye yo. Lanmò 100 jou pa ka achte yon zam. Li pa kapab. Li pa kapab. Avèk ki avèk kisa l pral achte l dabò? Li pa kapab. E kounye a si w ta, si l ta vle di w ta lave ta anvi di w, l ap di w monchè m gen konbyen milyon zam. Konprann ke m pa ka konte. Kote l jwenn yo? Nèg a soulye k ba yo l. Swiv! An Ayiti, ou janm tande yo kidnape pitit yon politisyen? Si se vre, di m se vre, men si se pa vre, di m se pa vre. Sa vle di, yo te gentan prepare kou a pou nou, paske nou, antanke nwa, anfas, alelouya, al. Amerik la, nou se yon wont pou yo. Nou pa dwe pran endepandans lan san anyen. Kounye a, sa istwa di nou? Se te Bwa Kayiman, yo t ale, y ap fè seremoni, yo touye kochon. Manti! Mantò! Mwen m di manti. Ou konn sa yo rele Bwa Kayiman an? Yon ti kon kote nan Nò ki te genyen anpil pye pichpen. Tout moun Ayiti konn bwa sa. Men, se te yon lye de reyinyon esklav yo te chwazi pou yo te kapab reyini kèk fwa. E si w ap li ansanm avèk mwen nan dans le livre de Exode chapitre 2, chapitre 3, chapitre 5, rive nan chapitre 7, gade yon bagay ki pase. Bib la di, lè Letènèl rele Moyiz, sa a se revelasyon l ye, ou p ap jwenn li fasilman anndan Bib. Lè Letènèl rele Moyiz, ki bò Moyiz, ki bò l rele Moyiz? An Madyan, lakay Jetwo, oubyen Reyiyèl, jan w ta vle di l la. Li rele Moyiz lòt bò a, epi l tou enjekte yon sistèm nan papa Moyiz pou l fè yon fason pou l reyini tout esklav yo lakay li pou pale yo de Dye. Bondye beni w. E lè papa Moyiz reyini esklav yo pou pale de Dye, yon gwoup nan yo al di Farawon, men papa Moyiz e mete esklav yo lakay li pou y al pale sa k Bondye, de bagay de Bondye, ba yo pa ni konnen. Epi pandan y ap pale konsa, ekip sòlda Farawon tonbe lakay yo. Epi l di yo, a pati de jodi a, n ap jwenn mwens manje. N ap fè reyinyon, pa vre? N ap fè reyinyon kontwa, n ap jwenn mwens manje. N ap fè reyinyon kontwa, nou pral travay pi di. E m vle di w yon bagay, se lè bagay la mare pi, lè w wè pi nwa fèt la, lè sa l ka pral jou. Fanmi sa yo kenbe Ayiti a, li lè li tan pou Letènèl demaske yo Ayiti. Kou Chilwa parèt, depi Chilwa pral parèt, ap gon lòbèy k ap pete ann Ayiti. Tande, ap gon lòbèy k ap pete nan peyi nou an. M pa konn sa k prale, m pa konn si se mwen menm, si se fanmi m, si se lòt moun ki prale, men ap gon pwoblèm kanmenm. E pwoblèm nan p ap materyèl, l ap espirityèl. W ap annik rete konsa epi se nèg ki mare peyi a, w ap wè yo kòmanse mouri grenn pa grenn. E pa pwofesi m ap bay pou w ap se vin rele m nan leta non. Sèvitè, w ap fini. Non, men n ap pale sa ak reyalite. Si Milan 2 ka ban nou bagay sa, si Franklin Delano Roosevelt ka ban nou bagay sa, e kounye a n ka remake vre, yo pa janm kidnape pitit yon politisyen ann Ayiti. Jamè. Kiyès y ap kidnape? Pitit moun pye atè. Kiyès ki voye yo? Nèg a soulye. Nèg a soulye, nèg a vès ki voye yo. Al kidnape pitit pèp la, fè pitit pèp la pase mizè, fè pèp la kriye toutan. Men pa bliye gon lè Chilo ap vini. Ha! Pa bliye yon lè Jezi ap vini. Pa bliye yon lè gon jijman pral kòmanse sou latè. Pa bliye yon lè tout nèg k ap fè pwofite fè lajan. Men gon lè maladi, move maladi pral tonbe sou yo. Menm doktè p ap ka pran sant yo. Paske w fè peyi a twòp mal. E m ka di jodi a, si se Sendomeng Bondye ban nou legliz pou nou dirije, se paske peyi nou an mal. Paske li pa posib non. Aprè n ap tann yon nouvèl. Yon ekip nèg ap pale nan radyo, yo di menm legliz ayisyen yo genyen Sendomeng. Sa vle di si ta rive yon lè yo ta bare nou tout kote. P ap gen kote pou nou pase. E menm lakay nou, nou p ap ka rive. Nou se yon pèp vann. Nou se yon pèp eran. Nou se yon pèp esklavaj ki pa ta dwe pran libète. Menm si w la, pa gen peyi ki renmen w, tande. E sa k fè evolisyon t ap pete Ozetazini. Gen anpil nèg, wi, ki soti nan gwoup, kòman nèg sa yo rele a, prezidan, kòman yo rele ankò? Joe Biden. Joe Biden. Gen anpil nèg, wi, ki soti nan, kòman yo rele bagay sa nan gouvènman l lan? Anpil, poukisa yo soti pou Ayisyen? Yo soti vre men yo pa ka fè anyen pou li. Paske yo pa vle wè yo. Ayisyen, depi w ta gade yon peyi ki gen yon ti mak wouj nan drapo pa yo a, men se yon etwal li te ye, Ayisyen gen de goumen. Yo pa ka pa mete l. Paske Ayisyen, gade. Ban m fèmen sa. Ayisyen, jou Ayisyen rive konnen vrè istwa yo, jou Ayisyen rive konnen vrè orijinalite yo, Gade, y ap yon pèp ki tèlman pisan sou latè, e lè sa a, w ap wè de nasyon ap vin kache anba pye nou Ayiti. Poukisa? Y ap pile nou yon moman. E sa nou di nan Jenèz 49 la, nan Jenèz 49 la, y ap pile nou, se vre. Yo mete nou kouche, se vre. Men lè lyon an leve, l ap leve ak tout afè l nèt. Lè sa a, w ap wè de nèg, de peyi, de nasyon k ap vin kache nan peyi nou an. Sa vle di Ayisyen, ou pa dwe dekouraje paske ou ta di konsa se san kochon pou bwè. Non. San kochon pa ladan l. Pandan moun yo al reyini, dam nan te rele Carmen. Men pa bliye, Carmen nan se fransè li ye, li pa kreyòl.